Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Etazini. Mwen ede moun jwenn rezidans pou yo ka viv Etazini ak fanmi yo. Si nou vle m ede nou avèk yon dosye imigrasyon, rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si w pa Etazini, ou mèt voye yon mesaj pou nou nan WhatsApp. Videyo m fè pou nou jodi a, se pou m diskite enpe chanjman ki ka pase nan imigrasyon semèn sa a. Gen anpil bill nan imigrasyon ke Kongrè pral gade yo, yo pral vote sou yo semèn sa a. Yo p ap vote sou lwa Biden nan, bagay imigrasyon Biden nan, men m ap diskite sa nan yon lòt videyo. Men m te vle pwofite pran yon ti tan pou m te ka eksplike w kisa Kongrè ap fè semèn sa a, pou si zanka lwa sa yo ta vin pase, kijan sa ka afekte w, kijan sa ka ede w. Premye lwa a, se youn ki t ap bay rezidans pou moun ki genyen TPS, DACA, yo t ap gen mwayen pou yo ka jwenn rezidans. So, jan sa t ap pase, pou moun ki gen DACA, yo t ap ba ou yon kat rezidans 10 an, epi si w te nan depòtasyon, y ap fèmen dosye depòtasyon w lan depi w ap viv Etazini, depi premye janvye 2021. Epi depi w te antre Etazini lè w te gen 18 an oswa mwens ke 18 an. Epi depi w pa gen ankenn pwoblèm tankou kriminèl, ou pa t vote, ou pa teworis, bagay konsa. Depi w te fini lekòl, epi y ap ka ba ou yon kat rezidans. Pou w ka aplike pou kat rezidans lan, fò w ka montre ke ou t al kolèj, ou te fini kolèj, oswa ou te fè 2 zan kolèj, oubyen ou te nan lame an pou 2 zan, epi, oubyen ou te travay pou 3 zan pandan ou genyen kat travay Etazini. Epi pou timoun ki bezwen al kolèj, yo t ap ka aplike pou kòb federal pou yo ka peye pou kolèj. Epi si w te Etazini, epi Trump te depòte w, si lwa sa pase, w ap ka aplike pou pwogram sa menm si w pa Etazini. Pou moun ki genyen TPS, moun sa yo. Pou moun ki gen TPS, y ap ba ou yon kat rezidans 10 an, epi y ap fèmen dosye imigrasyon nou si nou nan depòtasyon, depi ou te Etazini pou 3 zan apre lwa sa ta pase, epi depi ou te gen TPS oubyen ou te elijib pou TPS depi 17 septanm 2017. So, sa vle di ke gen anpil moun ki gen TPS pou Ayiti, oubyen ki te gen TPS pou Ayiti, ki pèdi TPS yo. Pa egzanp, mwen konn anpil moun ki te eseye aplike pou rezidans nan men fanmi yo, epi yo pa t renouvle TPS yo paske yo panse ke yo pral jwenn rezidans nan men fanmi yo. Epi kounye a, imigrasyon ba yo refi sou dosye sa yo, epi yo pa t eseye reaplike pou TPS. So, si w nan sitiyasyon konsa, ke ou pa panse ke ou gen TPS vrèman, ou gen yon ti dout ke TPS ou an pa bon ankò, pale avèk yon avoka imigrasyon, nou mèt rele ofis mwen, pou m ka gade, pou m ka tcheke si w gen TPS toujou, epi si w pa gen TPS, pou m ka eseye ede w rejwenn TPS lan. So, pou ta ka kwalifye pou pwogram sa, si w gen TPS, fò w te nan peyi an pou 3 zan, fò w te gen TPS depi 17 septanm 2017, oswa ou te elijib pou TPS, travay avèk yon avoka imigrasyon pou w ka wè si w te vrèman genyen TPS lan. Epi yon lòt bagay ke lwa sa t ap fè tou, li t ap chanje pwosès pou lè gouvènman an deside ke y ap fèmen TPS pou yon peyi, pou yo pa ka fè l nan menm jan Trump te konn fè l lan lè l te prezidan. Epi yon lòt bagay ke lwa sa k ap chanje tou, ki trè enpòtan, l ap fè kòmsi lè w gen TPS, sa vle di ke ou te antre nan peyi an, y ap trete w kòmsi w te antre nan peyi an legal depi nan kòmansman. Sa trè enpòtan paske gon dosye ki nan Kòt Siprèm nan kounye a k ap diskite sa, paske gon pil moun ki genyen TPS ki te antre Etazini ilegal. Yo te antre Etazini san papye, san viza, yo pran bato, yo antre Etazini oubyen yo pase nan fwontyè Meksik lan, men yo pa t gen ankenn viza avèk yo. Kounye a moun sa yo vin jwenn TPS, yo vin marye avèk yon sitwayen ameriken, oswa yo gen yon timoun ki sitwayen ameriken ki gen 21 an, ki vle fil pou yo, oubyen yo gen yon paran ki ka fil pou yo, pou yo ka jwenn rezidans nan Etazini, men paske yo pa t antre Etazini legalman, yo p ap ka jwenn rezidans lan isi. So, lwa sa a t ap chanje sa, So, yo t ap di, kèlkeswa kijan w te antre Etazini, si w te antre Etazini ak viza, si w te antre Etazini ilegal, depi w gen TPS, ou legal nan peyi an, ou ka chanje status ou isi, ou pa bezwen retounen Ayiti pou jwenn rezidans lan. On lòt lwa ke Kongrè ka pase semèn sa a, se yon lwa ki t ap ede moun ki travay nan agrikilti. Moun sa yo t ap ka gen yon status tanporè pou depi yo te travay Etazini pou 180 jou nan 2 zan. Epi ou ka kontinye renouvle status sa a. Epi si w te vle rete Etazini definitivman, epi w vle jwenn rezidans, ou jis peye yon frè 1500 dola, epi ou kontinye travay pou kèlke ane, yo ka di w 4 an, yo ka di w 8 an, epi apre sa, ou ka vin aplike pou vin sitwayen ameriken. On lòt lwa ke Kongrè ka pase semèn sa, se yon lwa ki t ap garanti ou t ap ka jwenn yon avoka lè w antre Etazini epi yo mete w, pa egzanp, gen enpe moun ki antre Etazini, epi yo fè imigrasyon fè yo ale nan yon lòt lin separe, nan dezyèm enspeksyon. Moun sa yo, si lwa sa ta pase, y ap ba ou yon mwayen pou ka pale avèk yon avoka pou pa poukont ou. Epi dènye lwa ke Kongrè ka pase semèn sa, se yon lwa ki t ap di ke pa gen okenn prezidan ankò ki ka fè yon executive order ki anpeche moun antre akoz de relijyon yo. So, pa egzanp, si yon prezidan ta vle fè yon lòt Muslim ban, oubyen si yon prezidan ta vle di si w katolik ou pa ka antre Etazini, si lwa sa ta pase, pa gen okenn prezidan ki ka fè sa jamè ankò, jan Trump te fè yo. So, lwa sa yo, yo poko vin lwa, Kongrè ka pase yo kòm lwa semèn sa. Mwen kwè ke lwa pou TPS lan ka pase, paske l te deja pase an 2019, men Trump, ou konnen, li pa t janm vle fè anyen pou ede imigran, so e poutèt sa li pa t vin lwa. So, mwen kwè ke gon bon chans ke lwa sa pou moun ki gen TPS avèk DACA yo, sa ka pase semèn sa, men sa pa vle di ke si Kongrè pase lwa sa semèn sa, ke w ap ka aplike pou li semèn sa. Fò yo chanje lwa, fò yo fè polisi yo, fò yo fè règleman yo, fò yo fè fòm yo pou moun aplike pou benefis imigrasyon an. N ap gen anpil tan toujou pou nou tann, men sa se bon nouvèl, sa bay anpil moun yon chans pou yo ka jwenn rezidans, pou yo ka fè fanmi yo antre. Sitou avèk tout sa k ap pase an Ayiti kounye a, moun, fanmi yo ka gen yon chans pou yo antre Etazini, gen yon chans ke yo ka aplike pou yo vin sitwayen ameriken, pou yo ka vote, pou yo ka eli moun ki vrèman ap travay nan enterè imigran, epi pou ka fè plis fanmi yo antre toujou. So, ankò, yo poko lwa, m ap toujou di w kisa k ap pase avèk yo. Kou yo vin tounen lwa, m ap fè nou konnen. Kou nou ka aplike pou bagay, m ap fè nou konnen. Pa al peye ankenn moun kounye a ki pwomèt ou ke yo ka jwenn, y ap fè w jwenn rezidans nan men lwa Biden, bagay konsa, se manti. Men ou ka travay avèk avoka pou w ka kòmanse rasanble dokiman w yo, sitou tout istwa imigrasyon w lan, ou ka peye avoka pou sa, pou nou ka kòmanse pwosè sa, paske kèlkeswa sa k pase nan imigrasyon, avèk lwa Biden yo, tout bagay, tout lwa k ap pase nan imigrasyon yo, ou toujou bezwen konnen kisa k nan istwa imigrasyon w lan. So, m swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè, pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou vle travay avè m, si nou vle m regle yon dosye pou nou, rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si w pa Etazini, ou mèt voye yon mesaj pou nou nan WhatsApp. Mèsi.